Sa w gen? Oh oh! Sa w gen? Apa menm chemiz sou ou disparèt, papa? Wi. E te se sandal ki mennen malpwòpte lakay moun. Si sandal pa t mennen malpwòpte lakay moun, daprè tout difikilte ou pran akoz de rèv, m pa kwè se ou menm ki te ka vin chita la avèk rèv. Se sandal ki mennen malpwòpte lakay moun tout bon. Men ban m di w yon bagay, ou pa konnen ke sè Daphnée marye avè m? Pèdon la. Pè la raz, kite m pale ansanm avèk papa m. Pèdon. Se sandal ki mennen malpwòpte lakay moun. Bon, papa. Bon, m te. Papa, de kiyès ou ta bay tire wòch sa la? M pa konnen. M pa konnen, m te ka kraze w. M te ka kraze w, m te ka kraze rad. Pase m konnen se sandal ki mennen malpwòpte lakay moun. Daprè tout difikilte m konn ou pran akoz de rad. M pa kwè se ou menm ki te ka vin chita la, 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 pou pale avèk rad. M pa kwè sa menm. Non, m pa kwè sa menm. Sandal ki mennen malpwòpte lakay moun tout bon. Si tan m fè m pa wè w. Moun ki fè tifi, moun ki fè tifi, ou vle ou kase move pye. M konn sa, jounen jodi a se benefis la sa, se benefis la mwen. Men li pa t ka ret ansanm avè w non. Daprè tout mizè m pase avè w, daprè tout mizè m pase avè w, se benefis la mwen. M konn sa. Sa pa bon. Tout tan y ap di m konsa w nan bagay sa, mwen m pa t janm kwè non. Nan ki bagay ou konnen m ye? Depi kilè w nan bagay sa? Nan ki bagay ou konnen mwen ye? Bon, m sot viv sa la, chemiz sou disparèt pou m mande m nan ki bagay. Nan ki bagay ou konnen mwen ye? Wi. Sa. Pale! M pa konprann. Sa gen bò isi a? E pa pitan mwen an. E pitan mwen an la mwen ki vin. Bon, jwenn non, ou pa tou fin ansanm avè l. Se pitan mwen an. E tou fin ansanm avè l. Bon. E pa pou fè den la. Fèmen bouch ou. Fèmen bouch ou la. Fèmen bouch ou la. Fèmen bouch ou la. Bon, kite. Anben, kite. Anben, kite. Antre sou. Anben, kite antre sou. Bryce! Kote w konnen nan mwen? Kote w konnen m? Kite antre sou mwen. Ah, ban m di w, tout ap di nou se malfektè mwen m ap plede pou nou bò isi a. Se ou menm ki enstwi papa m nan koulè bagay sa yo, ou pa bezwen pè. Ou wè la m pral kont madanm ou. E pa malfektè w di mwen? Kont madanm ou. Malfektè w di mwen? Wi. Ou mèt ranse. Non, pa gen pwoblèm. Ou mèt ann ale. Ann ale. Mache ou menm mò ki t ap plede pou goumen an. Mwen m ap rantre lakay. Ou konnen Brayis. Ou tande sa l di? Tansyon an wo. Ou wè m gentan prèske mouri la. Genlè m ale wi, m pral nan jaden an. Enben rantre non. Enben. Tande sa l di. Enben li pral pote plent lakay la. Mwen m ap di w sa. Depi l fè madanm mwen nan kont ansanm avè w, ou gen dwa pa jwenn li ankò. Bon. Enben. Ou gen dwa pa jwenn li ankò. Enben bon, Brayis. Enben e tout. Pou fè travay a wi. Non, pale de li. Yon sèl avèk ou, mwen vle viv avèk pase oh. Oh, sè Dina. Kote w sot la? Se, m pa, m toujou gen chans kwaze w wi nan lè sa yo. M pa konn sa k fè sa non frè m. Kote w sot la? Ah, anba m soti. Kòman w ye menm ou anfòm? M anfòm wi. E ou menm? Mwen anfòm wi gras a Dye. Sè Dina sèl bagay m di w konsa ke ou renmen mache ta bò isi a. Bò isi a pa jwe non. Frè m konnen m di w m pap gen anyen. Jezi avèk mwen m pap gen anyen. Donk se pa anyen nan afè m ye lè m ap mache a. Foufoun gon nèg la. Misye pa jwe nan zòn nan non. M konn misye sa trè byen. Tande non. Frè Ralph, fòk ou aranje bagay la avèk sè Daphné. Mwen di w ke relasyon nou an pa ka kraze, fwaye nou pa ka kraze, frè Ralph. Dina, m konprann sa. E m kwè ke m kòmanse fè anpil sakrifis pou m tounen ansanm avèk sè Daphné. Men, m jwenn anpil difikilte ansanm avèk papa l. Okontrè ke pandan m chita bò boulva ansanm avè l otrefwa, misye vin avèk wòch pou l krabinen m la wi. E sa k pi bèl la, Bwayis parèt la tou. Kòman w ye? Sè Daphnée, kòman w ye? M pa pli mal non sè m. Ki mirak ou pase bò isit la? Vin chita non, m pa ka rantre andan la pou m al dèyè chèz. Ouf! Sa k mennen w bò isit la sè mwen? Ah! Mennen w bò isit la sè mwen? Pitit frè m pa ta pase la, konnen m ta engra. Kot mari w? Malis te la wi, li genlè vire dèyè al al bay kochon yo manje. Ok. Mezanmi, m pa ka pale koze sa menm non Fofo. Kisa l ye konsa? M pa pli mal non. Vin chita non, m pa ka rantre andan la m al dèyè chèz. Ki mirak ou pase bò isit la? Aswè m pa ta pase la konnen m ta engra anpil wi sè m. Aprè sa, kòman sante a ye? Bon, tout bagay anfòm, tout bagay anfòm. M byen kontan. Kot Brayis? Brayis te la wi, li genlè deplase l al bay kochon yo manje. Li gentan deplase? Wi, kote m te vini? Se plent Brayis m vin pote w la, sè m. Wè sè m pa ta di w sa, konnen menm Bondye nan syèl la t ap kale m. Sa Brayis fè w konsa sè m? Sè m, pandansetan m te chita sou boulva ansanm avèk Ralph, ou konnen, menm si m renmen ansanm avèk Ralph toujou gen de ti difikilte kanmenm, se marye m marye ansanm avèk moun nan epi l te kanpe m sou wout mwen. Nan m te fè yon ti chita avè l m ap pale. Pandansetan m ap pale ansanm avèk Ralph konsa, m wè papa m vin parèt. Papa m rale yon gwo wòch sou Ralph. M tèlman sezi. Di m la? Oh oh! Kòman sa madanm? Sa se yonn. Sa poko gon bon 5 minit touswit kiyès m wè t vin parèt dèyè papa m? Brayis. Brayis? Kòman Brayis la? Lè Brayis vini, m wè Brayis rale yon boutèy nan yon alfò. Se rale yon pakèt pil bagay, fè yon pakèt pil entèpelasyon. Li di jodi a fè se tiye l tiye Ralph. Sa w di m la sè Daphnée? Hey! Antouka, mwen menm se plent Brayis m te vin pote w pou pale ansanm avèk Brayis. Mwen menm m pa konn ki pwoblèm Brayis gen ansanm avèk Ralph ditou. Sa w di m la m poko janm sezi konsa non. Humm Bwayis ou di wi. Bwayis menm. Hey! M tèlman sezi la. Mi, bagay sa fòk se devan Bwayis pou l esplike. Chita la sè m pral rele Bwayis. Men ok, pa gen pwoblèm m ap tann. Hey! Tou. Bon, e tout sa m te konn ap di sè Daphnée yo, li wè yo. Kisa? Ki pa pete. Apa sè Daphnée tounen, sa vle di li kontinye toujou ap fè. Se bagay sa wi ki te fè mwen menm ansanm avèk sè Daphnée divize a. Oh Jezi, bagay sa pwoblèm. Ebyen frè Ralph, m konnen w ap fè yon bon travay e m konnen ke w ap restore fwaye w, kontinye priye. Kontinye pale avèk sè Daphnée paske se pa avèk se pa avèk papa l ke ou te marye, se avèk sè Daphnée ou te marye pou lavi. Se vre ou kapab jwenn anpil difikilte ladan l, men bat pou se yon modèl malgre tout difikilte yo pou kapab kouvri yo, pou kapab simonte yo. Se vre gen erè ki pase, se vre gen ti fay ki fèt, men bat pou kapab aranje sa. M ap tann ou lakay la wi frè Ralph. Men sè Djina nan kesyon de sa m ka pèdi vi m. Ou pap pèdi vi w. Ou pap pèdi vi w. Ou mèt kwè m. Tan wè tan pou ta pèdi vi w. Paske bwa kalbwa di konsa ke jan l ka pran m nan l ap pran m. Wè tan pou ta pèdi vi w. Èdmi an k ap elimine. Paske si tout fwa ou nan liy dwat la, ou dakò pou fè Bondye plezi, pa gen anyen mal ki ka rive w. Kwè sa sèlman. E sè Daphnée, demen si Dye vle m ap rive kote w la lòt bò a. M kontan wè w wi. Wi fò w al wè sè Daphnée pi dri. Ebyen pa gen pwoblèm non. Paske l ap bezwen prezans ou detanzantan. Paske mwen menm m pa ka konble vid, vid, sa ke ou ye pou li a. Jan ke l konsidere w nan vi l la, mwen menm m pa ka konble vid sa pou li. Vid sa m pa ka konble l, se ou menm detanzantan pase wè li, pale avèk li, epi jis pou sa kapab aranje. Ebyen pa gen pwoblèm non sè Dina. Dakò frè m. Pa gen pwoblèm non, Bondye avè w. Ebyen ok. Dakò. E kochon an pa gen anyen devan l non. Vye maladi kochon an fin touye sèl sa m genyen. Sa pou li fè mwen la. Men Bwayis ap vini sè Daphnée. Vye bèt yo, vye dlo la, ou vin rele an la, ou detounen an la. Bon, sa pou fè mwen. Bwayis. Kòman nou ye la? Nou pa pli mal non. Sa w gen avè Avèk sè Daphné. Avèk tout mari li. Sa m gen avè yo? Bon, sa m konnen? Kòman sa w konnen, Bwayis? E kounye a w konnen m konn gen pwoblèm a moun bò isi a? Ou pa konn gen pwoblèm avèk moun? Sè Daphné, esplike m sa w t ap esplike m talè a non. Ou pa konn gen pwoblèm a moun bò isi a? Ou pa konn gen pwoblèm avèk moun? Ki sa w konnen m konn gen? Tande sè Daphné k ap pale. Vire pou w ka gade l. Bon, ou konnen m pa konn gen pwoblèm. Ou mèt vire pou w gade l, pou w ka tande sa l ap di. Bwayis, ou konnen mwen menm se granmoun ke m ye, se pa vre? Mwen menm ou pa wè, tout plim mwen menm fin blanch wi. E granmoun m ye wi. Ban m di w. Mwen menm m bezwen konnen ki pwoblèm ke w gen ansanm avèk mari m. Paske talè a, pandansetan m te ansanm avèk papa m, se ou menm m te wè te parèt ansanm avèk yon alfò nan men w, ou te rale yon boutèy, ou t ap fè yon pakèt pil simagri. M pa konprann, kiyès ki papa w isi a? Nan men nou rete. W ap tande l fin pale wi, w ap tann li fin pale Bwayis. Mwen menm m pa konn, pale m byen non, kiyès ki mari w bò isi a? Mwen m anvi konnen, m tande w ap simagri, m konn gen boutèy nan men w wi. M pa konprann bagay sa. Fò m ta konn. Jodi a, mwen m avè w, m pa madan marye w ankò. Ou tande wi? E ou tande sa m di w la? Ou wè m anndan kay la, ou p ap manyen m, ou p ap touche m. Ni pa mande m anyen. Pa manyen w, pa touche w. Wi, pa touche m. M marye. Kounye a la ou koute zanmitay ou. Ki zanmitay? Depi lè m marye avè w Bwayis, malgre manman w pa t vle. Mezanmi sè, mwen m pa kwè sa te bezwen rive jis la. M p ap rete non, m ale. Non sèl bagay Ou koute zanmi w, kounye a vin kraze relasyon nou la, pa vre? On sèl bagay m ap di w Bwayis, ou wè lavi Ralph, li nan men w. Ou wè lavi m, li nan men w. E ou wè si w poko konn sa Daphné a, w ap konnen on jou kanmenm. W ap konn kiyès ou, e pa manti w ap vin fè. Ou pa vin di m anyen, e pa manti w ap fè nan kay. Li pa fè manti. Malgre ou konnen, ou konnen Bwayis. Ou dakò a sa l di a? Lè m ansanm avè w, manman w pa t vle pou m te marye ansanm avè w. E mwen menm papa m pa t vle. Malgre sa m fè sakrifis pou m marye ansanm avè w. Malgre tout difikite nou fin pran, kounye a e pou sa w ap remèt mwen? E sa w ap remèt mwen? Ou koute zanmi w, ou kite ansanm avè w. Si m kite ansanm avè w, m pa t janm konnen m te renmen avè w malfektè non Bwayis. Yes, manman, depi talè a m tande w dèyè a. M tande vwa fò. Nou tande tout sa w di nèt. Sa m tande a. L ap fè vre wi. Misye konsa vre wi man. Antouka w tande sa m di w la wi. Ou koute zanmitay. Ou tande sa m di w la. Koute zanmitay ou pa wè depi avan yè m gon dyare la k ap fin avè m m pa janm wè l. Pa gen pwoblèm. M pa janm wè l. Pa gen pwoblèm. Tout jounen m tande yon konpè bwa, yon konpè bwa. Konpè bwa. Ey, ey. Ou pa tande koze. Wi, se yo menm nou te wè. Wi, se misye nou te wè lòt bò a wi. M pa konprann. Kisa n ap repete la nou menm? Sa n ap repete? W ap di yo anyen. Sa w ap chèche a. Pa gen pwoblèm. Man, se la m ap retounen. M te di w sa wi. Depi lè m te rale koulin nan, si w te kite m koupe tèt li, ou pa t nan tout difikilte sa yo. Non, apati de jodi. Men sa m t ap di a wi. Kounye a men bagay la repete. Men bagay la repete nan lakou a wi, madanm mwen konn. Men Foufoun konnen wi. M te di misye kite zòn nan. Pa gen pwoblèm. M pral kote l anlè. M konnen m pa ka pa jwenn li anlè. Èske nou wè nan kisa Bwayis lage mwen? Hein? E pa vre? Si w te kite m koupe tèt li, ou pa t ap nan tout bagay sa non. Enben, e pa papa l ye ou menm? Sa son lòt nèg frè m. Kisa pou m fè? Sa son lòt nèg. Pou m chache yon lòt nèg? Bon, e pa bon, e pa bon. Se pa vre, se pa vre. Epi, sa w ap chache a fò l pa malfektè menm jan Bwayis wi. Fò l pa malfektè, ou konnen yo. Lè m t avè Bwayis, Bwayis pa t malfektè non. Li pa t mal, enben, yo te janm mal, yo pa fèt tou konnen non. Yo pa fèt tou konnen. Tout jounen yo baraj a, tout jounen. Tè wouj, gwo mouchwa. E, depi sou abiman pa m non, ou pa t sipoze kite l pran l non. M pa t sipoze fè kisa? Ou pa t sipoze kite l pran l. Paske abiman sa, se abiman bizango l ye wi. Ti nèg yo te wè bay san. Antouka nou pè la nan tèt mwen la, m tou deja gen pwoblèm mwen nan tèt mwen. Nou pè la m di nou wi. Pa bon, pa bon lòt nèg. Lè w fini la, sou vant ou pral kouche. Twòp la, m leve kite nou la tande. Ou leve? Wi m leve. Sou vant ou pral kouche. Ou chagren la, ou chagren. Li kòmanse, li poko. E ou kontan men ou kontan. E lè fini tou papa, m pa ladan l non. Kisa? E w ap vin di, ou gentan di pou mwen m al chache lòt gason. Ebyen bon, bon, e pa li te di kite l, e pa li te. Ki bagay sa pou nèg vin anpeche m manje la? E papa w, li te konn bay manje nan kay la? E papa m, papa m pa t manje anpil non. M ale frè m, ale anba. Sèlman li te konn fè visye lè li konn di pat bannann yo gen 5, se 3 yo dwe ba li, e li pa t konn fè visye. Se visye vre papa. Wi. Ann al anba. Ey, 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 ey! Manman m ta fè yon bagay anndan wi. Yo, ou pa sonje lè m t ale a lè l te nan kwizin nan? Kisa ki la? Fò m konn kisa l fè. Mezanmi, li met divizyon nan. Ah bon? Ok. Se li menm, wi. Se li menm. Bon, pa gen pwoblèm. Bon, se la. M ap grenn yo, grenn pa grenn. E a malfektè yo di m ye nan kanton. Pa gen pwoblèm. Se la, wi. Nan non Dosou! Ki te sakrifye boutèy sa ban mwen. Nou ap degoute. On samdi ba ou la kwa, ou bay. M vle wè yo nan kanton. Oh, mwen pa sa, grenn pa grenn m ap touye bò isi. Se malfektè yo di m ye nan kanton. Pou yo grenn pa grenn bò isi. Pa yon lòt kote pou l pase, la pou l pase. Ede m anpil nan relasyon sa. Wè sa m di w la? E si se pat li, se nan lari m t ap dòmi. Daphnée nan zòrèy mwen pat ka fini. Kounye a son bobina. Kite bagay sa. M ap fè yon jan, m ap fè yon jan pou m renmen w pi plis. Ok, sa yo p ap repete ankò. Ou te gen yon sè Daphnée nan zòrèy mwen. Kounye a, son kesyon de bobina w ap pale nan zòrèy mwen. Èske w pa wè lè w di bagay sa, ou pa santi yo deranje m? Bon, cheri, ban m di w yon bagay. Nan kisa sa deranje w? Kounye a la, vle ou vle repran bobina bak ankò, ki fè w ap fè sa? Ah bebe, ou konnen m renmen w. Lage m avè w renmen m non, ou kole la nan zòrèy mwen se kesyon de bobina, bobina, mwen menm tou m pa t ede w. Cheri, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Lè papa Daphnée t ap tchwe w lòt bò a la, si m pa t la, ou t ap mouri kot bobina te ye, bobina pa t menm la menm. Nan kòmansman ke ou wè ke m pa t renmen w, men kounye a m vin renmen w, ou renmen gwosè dèyè w, ou wè sa m di w la. Men cheri, ou konnen ke m a ou renmen w anpil, sa vre? Ou renmen m anpil epi tout jounen ou konnen m pa vle tande pale site non yo nan zòrèy mwen. Ou konnen m pa vle sa. Ok cheri, sa p ap rekòmanse ankò. Ok? Se tout tan se konsa wi. Ok. Ay! Oh! Ay! Ay! Woy! Woy, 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 woy. Ale lakay ou, n ap wè demen tande. Ebyen, ban m di w non, ou konnen fò w al lakay mwen wi. Fò m al lakay ou? Wi, fò w al lakay mwen. Paske m pa ka avè w epi w pa janm vle met pye lakay mwen. Fò w fon kout al lakay mwen tou mezanmi. Ou pa janm vle al lakay mwen non, konsa moun gen mennaj. Bon, si m gen yon pwoblèm ou pa ta wè m, kòman w ap fè pou w al lakay mwen pandansetan ou pa konn kay mwen? Fò w pa fè sa, e pa mennaj ou m ye? Cheri, ban m di w ke m pral lakay ou tande. M ap fè sakrifis pou ou. Ebyen ok, m ap tann ou. Ok? Dakò. Ale non. Eh, tande non, bwa. M pa konprann ou. Vin kote mwen. Se ou menm m bezwen la wi. Bon, sa w fè? M pa p rantre nan pawòl. Se ou menm m bezwen. Ebyen, ok. Konpè bwa bon, kòman ye la? Tande non, bwa, m pa nan bouson ansanm avè w. Anben, pale ansanm avè w. Anben, pale ansanm avè w. Tande non. Mwen menm, bagay sa mwen menm, m te gentan di w retire kò nan zòn nan wi. M te di w retire kò nan zòn nan. Bon, poukisa bwa? Poukisa? Pitit ou a fon derespektan la, m pa, m tou nève la. Ou wè menm pale m pa ka pale non. Bon, ki. Pitit ou a fon derespektan, l al pote plent pou mwen lakay la. Ki derespektan li ye la? Mwen konnen se lougawou m ye. Bon, kòman sa? Kòman sa? M te di w kite zòn nan wi. Kòman w te di mwen kite zòn nan? M te di w kounya. Bon, zòn nan, zòn nan pran mwen. Zòn nan pran, ou gen dwa di mwen kite zòn nan. Kòman kite zòn nan? Zòn nan pa pran mwen? Ou lakòz kounya men madanm mwen ki kite mwen. Kòman madanm ou kite w? Madanm ou pa ka kite w. Kòman madanm ou kite w? Mwen, m te di w sa wi, kite zòn nan. Kòman kite zòn nan? Apre de jodi a? Zòn nan e pa mwen. M pa ka kite zòn nan pou ou. An, zòn nan pa ou? Zòn nan e pa mwen. M pa ka kite zòn nan pou ou. Kite zòn nan. M te di w kite zòn nan. Zòn nan e pa mwen. Zòn nan e pa mwen. M pa Tande m pale ansanm avè w. Kite zòn nan. Se tande m pale ansanm avè w. Kòman kite zòn nan? Mwen menm apre de jodi a, m siye men m lave. Mwen menm, bagay sa yo m bay vag. Kisa w di? Kisa w di bra? Bon. M pale wi. Apre pou siye pou lave li, w ap ban m tout byen w yo. Apre sa, ban m tout papye tèren w yo. Wi. Pitit fi a se pitit ou li ye? Èske w pote papye w pou? Pote papye w pou mwen al fò. Ki papye sa? Avan si yon mo lan, se papye w pou mwen. Se papye w pou mwen. Ba papye a m ba ou? Mwen pou w freinnen mwen. Mwen menm m di w sa. Mwen menm m di w sa. Mwen menm m di w sa, m lave men m si a. Wi, mwen n ap soti de bout pou ou. Depi w pa pote papye w pou mwen, n ap soti de bout pou ou. M ba l wi. M ba l. Anben, ban mwen papye non. Anben, ban mwen papye non. Anben, anben, bon. Ou manyen wi. Ou manyen wi. Ban m gade pou wè si w pa. M pa konprann. Ou manyen wi. Anben, ban, ban, ban. Ou manyen wi, mwen m nan kanton. Ban mwen papye w. Ban mwen papye w. Ou manyen wi. N ap soti de bout pou ou, ban mwen papye w. Mwen menm wi. Wi, n ap soti de bout pou ou la. M pa konprann. Ban mwen papye w. M pa konprann ou. Ou pa fè la pa ban mwen papye w. Ban mwen papye w. M ka disparèt ou la wi. Ban mwen papye w. E mwen bwa isi. Ban mwen papye w. Ban mwen papye w. Ban mwen papye w. Mwen menm bwa isi. Ban mwen papye w. Ok, pa gen pwoblèm. E pa mwen yo. Hop. Hop. Pa gen pwoblèm. Non, pa gen pwoblèm. Bon. Pa gen pwoblèm. E pa lò. Aben, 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 papye sa yo. Aben, te, vye byen, vye byen. Aben, vye byen. Pa gen pwoblèm. Aben, vye byen, ote. Se mwen, mwen. Pa gen pwoblèm. Mwen menm sa. Mwen sa. Aben, bon, pou kote. Pran kote. Mwen fout. Ah ouais, ouais. E pa mwen menm. E pa mwen ap konte. Atake w. Ap atake. Pa gen pwoblèm. Si w te fè byen, y ale vo atè. Si w te fè byen, y ale vo atè. E mwen ap atake. Pa gen pwoblèm. Ou gen dwa manyen mwen. Mwen bwa isi. Ok. Si w te fè byen, y ale vo.